Bonswa tout moun! Jodi an m pote kèk enfòmasyon pou nou, anpil moun ap mande pou mwen, yo wè m pa live pandan 2 samdi ak dimanch. Se pa fòt nou, bon, li te fè anpil fredi nan Koulitchiba 1, epi nou gen kèk bagay ke n ap regle, òganize pou n te kab vin avèk enfòmasyon pou nou. Semèn pase a m te vrèman okipe akoz de 3 moun nou genyen ki t ap vwayaje pa Kolonbi ki te deja gen tikè, moun sa yo gen nan yo ki gen viza, genyen ki gen rezidans, etc. Premyèman nou te jwenn 2 viza sèlman. Aprè sa, rès yo, nou te fin peye, nou fè tout bagay nèt, nou t ap tann paske yo bay anviwon 8 jou pou yo ba w viza. Se refi yo ba nou. Moun sa a pa kalifye. Pandansetan, menm bagay, menm dokiman yo mande pou premye yo, se menm sa a nou voye tou. Epi yo fè konnen ke se aprè 6 mwa, moun sa yo gen aksè pou yo fè yon nouvo demann. Ou ka imajine, menm kòb viza ki se 53 dola, li pa ranbousab. Depi w te gentan fin aplike, ou fin fè pwosesis lan, yo ba w refi, ou pa apwouve, ou pèdi kòb sa. Inik solisyon nou se ta jwenn vòl dirèk pou Ayiti, vòl frete. Inik solisyon mwen wè k ap bon pou nou. Men, kote y ap sòti, kote y ap prale, kote y ap pase? Men n ap fè anpil demach pou n jwenn yon solisyon, paske pwoblèm yo la, solisyon yo la, se nou menm ki pou chèche yo. Avèk pasyans, m panse kanmenm bagay sa yo gen pou rezoud. Ou ka toujou di se pawòl, etc. Men m se yon moun ki trè optimis. Toutotan ke klòch lan poko sonnen pou di Abraham di sètase, mwen menm m la m ap pèsiste jiskaske m jwenn trip foumi. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske tout kondisyon yo reyini pou nou jwenn vòl frete ankò? Non, m pa konnen. Èske Ayiti tou an mezi tou pou yo otorize moun fè vòl? Sa se yon lòt pwoblèm ankò. Donk, solisyon nou, se pa lòt bagay ke pou n ta jwenn vòl frete kòm vòl komèsyal mouri nan men nou nèt. Men, nou wè lòt kote y ap fè vòl. Poukisa Chili ap fè vòl? Moun Chili jwenn vòl alèz, y ap fè vòl frete, de twa semèn la ou wè vòl, vòl, vòl. E Brezil? Gen anpil pwosè k an kou, anpil pwosesis ki an kou la, ki poko ka finalize akoz nou konnen kòman bagay yo ye deja. Antouka, pwoblèm nou vrèman grav, pwoblèm nou anpil anpil. Pou moun afè liminal yo, k ap di kilè n ap fè vòl bagay, gen anpil planifikasyon k pou fèt pou bagay sa yo. Premyèman, m pa kwè yo pral aksepte moun viza tranzit Kolonbi avèk liminal. Yo p ap dakò paske yo mande w dokiman moun nan ap vwayaje a fòk ou voye l. Bon, yo bay moun ki gen rezidans refi, yo bay moun ki gen viza refi, m pa bezwen di w liminal. Yo ta pral chante yon pakèt bòt pou bay eksplikasyon de dokiman sa paske se pa yon dokiman vrèman vre yo konnen. Ok, sa vle di ke pwoblèm nou vin ogmante. Si kote nou te konn fè vòl, se sèlman Sendomeng, Ayiti pa genyen, ou wè yo vin met baraj sa la. Ok, kounye a nou pral di ke pou nou fè vòl nan konpayi Brezil yo, e kon pa gen plas, pa gen disponiblite pou dat ki lwen, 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 lwen yo. Prèske pa gen plas. Vòl avèk liminal pa fèt jan nou panse a. Gen anpil, anpil, anpil bagay ki pou fèt. Premyèman, plas yo ou pa ka pran, ou pa ka fè yon vòl a liminal avèk 5 grenn moun. Imajine w, nou nan mwa dout, pa gen plas ditou mwa dout lan pou vòl sa yo. Nou pa menm bezwen panse a Latam paske m pa ta pral janm fè yon vòl tankou pou pase Pewou, pou pase Chili, pou pase yon pakèt kote. Chak kote sa yo, ou gon katastwòf sou do w pou mande otorizasyon pou pase la. Sa m pa menm vin avè l nan bra tèt mwen. Ok, kisa k ta bon pou nou se vòl dirèk. Men gen anpil bagay ki pou fèt, anpil planifikasyon pou fèt, anpil demach, anpil demann ki pou fèt. Ok, mezanmi, se pa nou k pa ta vle fè vòl. Fòk nou konprann ke lè yon sitiyasyon agrave, se pa nou ki agrave l. Ok, nou oblije ap kebra kabesa, kase tèt nou anwo anba pou n ap fè demach. Men gen moun ki tèlman prese, m ka konprann sitiyasyon peyi an, kòman anpil timoun nan pwoblèm, men se pa fòt pa m. Se pa fòt ou, se pa fòt kote yo. Dayè konpayi yo sitou, se peyi yo ki mande viza a. Donk, nou oblije pasyante pou nou wè kisa n ka fè. Paske mwen menm lè m pa fè vòl, li pa bon pou mwen, se biznis ke m genyen. Toutotan ke m te ka fè vòl prèske chak semèn, li t ap ankò mye pou mwen. Men fil lan long. M gen anpil moun ki gen liminal lontan la. Nou poko konn sa n ap fè, nou poko konn kijan sa pral ye, paske chak jou pou sot yon pwoblèm, yon lòt rantre. Mezanmi, yon moun ou pa t deja gen tikè davyon nan konpayi sa k rele konpayi k ap pase Kolonbi yo, m pa swete w al pran chans fè biyè sou pretèks ou pral jwenn viza. Nou fè moun yo ale anbasad lan Sendomeng, anbasad Kolonbi an. Yo voye yo pran randevou sou entènèt. Yo jwenn randevou pou dat ki vrèman elwanye. Kounye a yo oblije pral peye penalite, remake tikè, se yon pakèt tèt chaje. Epi, lòt pwoblèm nou genyen ankò, akoz de lòt konpayi ki genyen disponiblite tankou pou fè vòl yo. Yo pa gen plas, prèske pa gen plas, gen plas pou dat ki lwen, e anpil viza Sendomeng ap ekspire, moun ki gen viza dominiken, moun ki genyen viza Brezil, anpil, anpil, anpil tikè davyon konfime, men viza moun yo ap ekspire, yo pap gentan jwenn viza tranzit Kolonbi an. Se sa k pwoblèm nan, nou gon pakèt pwoblèm la. Ou ka imajine, gen moun ki gen vòl nan 15 jou, nan 22 jou, pandansetan ou pa ka jwenn randevou anbasad Kolonbi a Sendomeng. Gen moun ki fè l sou sistèm nan, yo di yo se anbasad lan pou y ale. Yo pa ba w refi non, yo voye w al anbasad la, lè w rive anbasad, anbasad voye w sou sit lan. Sa vle di se yon bagay ke yo itilize pou yo flòch nou nèt. Pa ta sipoze gen refi, si w mande tikè davyon, moun nan poste tikè an, tikè konfime, ou mande foto viza, moun nan bay foto viza, ou mande tout dokiman, 2 bout foto, etc. Tout nèt ale. Malgre sa, yo voye di w ou pa kalifye. M pa konn ki jan de kalifikasyon. Antouka, mwen pa konseye pèsonn ki pa t deja gen tikè davyon nan konpayi k ap pase Kolonbi yo achte tikè sou pretèks yo pral jwenn viza tranzit. Li vrèman konplike, li vrèman difisil, se pa tout moun k ap jwenn li. Ok, m pa konn sou ki kritè yo baze pou yo di w kalifye oubyen w pa kalifye. Ok, donk n ap live nan semèn k ap vini an, yon samdi ou dimanch si Dye ve. M pa konnen, depan. M pa pwomèt nou sa ka rive m ka live ou pa, men si gen yon nouvo enfòmasyon, n ap vini avèk li pou ou, ok? Beijos.